Etzer di mwen se ògèy moun yo l bezwen frete. Konn al di moun yo kite Desalin, kite Tousen, kite Kapwa Lamò an repo. Moun sa yo fè travay yo deja, yo ban nou yon peyi. Konn a nou menm sa nou fè avèk eritaj la. Misye di m se konsa, se konsa li menm li pale. Bon, byen antandi, Etzer pa an Ayiti la, misye jis an Awayi. Mwen menm depi yon moun lonmen non Desalin mal, ou fè tout kò m tresayi. Semèn sa yo kòm m wè gon bandi k atrap Desalin, sa p ap fè m pa pale de anprè a non. Men m fò m oblije veye langaj mwen pou m pa gen menm langaj a bandi a. Mwen gen 2 prezidan, youn ki te trè popilè ki rele Jean Bertrand Aristide, se prezidan ki pi popilè nan tout istwa Ayiti. Dezyèm nan, youn nan pi gwo entèlektyèl ayisyen de tou lè tan, Leslie François Maninga. Tou lè de vann mwen Tousen. Ha! E pa di m di Tousen pa t bon. Tousen pa bagay non, men Jean Bertrand Aristide nou sonje l an 2001. De zòm, de epòk diferan, menm vizyon. Nou sonje bagay sa te konn gen pil bilbòd. Aristide vann peyi a Tousen. Aristide pa vann Desalin. Se Tousen Aristide vann. E Aristide konn li anpil. Leslie Saint-Roch Manigat, François Saint-Roch Manigat, youn nan Ayisyen ki pi konn li depi lè peyi sa egziste sou bout tè sa. Lè Manigat pran pouvwa, li di li pral fè yon pèse louvètiryèn. Nan diskou l gon lè m te pase l la. Sa vle di entelijensya ayisyèn nan se Tousen l vann, li pa vann Desalin. Se nèg ki gen plis lespri yo, nèg ki konn li an Ayiti yo, e Tousen yo renmen. Antoulèka piblikman. Nèg yo se Tousen yo vann. Kounye a, il a fallu ke gen kèk lòt moun ki vin vini. Notamman, m rekonèt sa de yon nèg tankou Osner Févry. M gen tout pwoblèm mwen a Févry. Men m rekonèt Févry se youn nan moun ki vann peyi a Desalin. Kounye a vin genyen yon pakèt bann lòt vwa, notamman pwofesè Buteau. Pierrot Buteau, Osner Févry, Patrice Dumont, vin genyen lòt nèg ankò, lè y ap pale an piblik, nèg sa yo vann Desalin. Ki vin fè ke gon pakèt moun ki vin ap konprann sa k Desalin nan. Men Desalin Ayisyen pa vann Desalin non. Nèg ki gen lespri yo pa vann Desalin non. Okòmansman. Nèg yo pa vann peyi a Desalin non. Lekòl pa vann peyi a Desalin non. Desalin se yon sanginè li ye wi. E pou lekòl an Ayiti. Dayè gen pwofesè. On moun ap pale de yon pastè. On pastè se yon moun k ap fè biznis li. Li gen dwa li menm pou l fè blan an plezi, l ap pale Desalin mal, men pastè a konnen l ap ba tèt li manti. Men lè yon pwofesè a linivèsite kanpe sou lakrè w lanmen w ou sou yon tablo, anpi w kanpe devan yon sal de klas, ou pèmèt ou di Desalin se yon sanginè l ye, elèv yo te dwe fout ou kèk souflèt. Paske Napoléon Bonaparte ki te vin retabli lesklavaj ann Ayiti a li menm, apre ke Santhonax te fin aboli l, Napoléon Bonaparte se bon bagay. Nou pa wè avoka ayisyen toujou se yon plezi pou yo, yo gen yon bann sitasyon fransèz pou y ap rale. Men pa gen bagay m rayi lè moun fè konsa non papa. Anvan nèg la ap pale, l ap prede rale sitasyon sa moun te di pou l ka montre l gen lespri. Kreye sitasyon pa w. Poukisa w pa kreye sitasyon? Poukisa sitasyon moun oblije ap rede rale, rale? Men sa Montesquieu te di. Ki mele bounda m a Montesquieu? Lè m ap viv ann Ayiti la, reyalite m gen ann Ayiti la, reyalite Montesquieu li ye? M pa vin rale Voltaire ban mwen, w ap rale Molière ban mwen. A m fè pou, a m ba moun sa regle m mwen. Se pou w rale sa Dessalines te di, sa Christophe te di ban mwen. Sa Toussaint te di, alarigè m ap pran Etzer Vilien nan men w. Rale sa moun pa m yo te di. M pa ka an Ayiti konn a w ap vin pale m anvan anyen. Charles de Gaulle te di, ki mele bounda m a Charles de Gaulle? Charles de Gaulle se nan senkyèm repiblik la li ye. Mwen menm se an Ayiti m ye. M bezwen reyalite ki adapte avè m. Sa vle di donk, nou gen yon bann entèlektyèl ki nan lalin an Ayiti. Kounye a moun yo fè fo deba nan bagay Etzer Emile lan. Tout nèg k ap choute a boulèt wouj sou Etzer Emile yo, nèg yo gen afè pèsonèl yo y ap regle. Paske misye pa gen okenn kote l krache sou zansèt yo. Sof sa Etzer fè ki mal, li te gentan di nou kite zansèt yo trankil, kite yo dòmi. Paske yo menm yo fè travay yo, nou ka, lè nou bezwen nou ka rale yo kòm referans. Men lè l mande nou kot sa nou fè, oubyen mesye kot sa nou fè vre. Gon bann nèg k ap jape. Bon nou pi konn li ke Desalin. Bon nou pa rive nan pwent pye l. Men jodi a la, men nou gon defi devan nou la a wi. Jodi a, Ayiti se yon defi pou pitit li. Nèg Desalin, Tousen, Kristòf, Kapwa yo, Gaba, kijan tout te rele yo, yo te gon defi ki te rele lesklavaj. Yo kase chenn sa a. E yo menm, blan an te gen dwa de vi e de mò sou yo. Yo pa t gen kote pou al pote plent. Yo pa t depann de tèt yo, yo te depann de moun paske yo te gen yon chenn avèk yon chenn nan men yo, yon chenn nan pye yo. Yo arive konbat bagay sa a, yo kraze l. Bagay sa a rete yon fyète etènèl, pa gen moun ki ka efase l. Men jodi a, pandan n ap voye pye a, nou pa menm vle enspire de yo pou n retire peyi a kote l ye la. Mwen m pa lan demagoji, mwen di nou sa. M te la an 1791, m t ap lan do Desalin. M t ap lan do Boukman. Paske mwen se yon rebèl mwen ye dan lam. Jodi an la, w ap frape lestomak ou, w ap di se Ayisyen w ye, pandansetan, Ayisyen ap mache tout kote al mache mande. Nou pa wè eta Ayisyen k ap dòmi o Meksik anba pon? Bagay sa se wonte l ye. Sendomeng, lè yo ranmase Ayisyen yo pa pakèt, y annik lage yo lon gwo al. Moun ap fè konbyen jou san manje, san bwè dlo. Kisa sa di w kòm Ayisyen? Se vrè deba pou nou fè, pa fo deba non. Peyi sa chaje deba k pou fèt anndan l, e nèg ki di yo gen lespri yo, se nou menm ki pou lanse deba yo, e pa fè demagoji.